konnen lavi sa kote ya pral avèk awe. Tout sa mwen fè pou m itil jenn demwazèl sa yo m genyen m pa kapab. M sòti nan yon move ras fanmi. Yo tout gen mwayen posiblite pou yo te ka ede m. M gon pitit gason, y ale Sendomeng mwen pa janm tande l. Pa konn si l pa mouri. Jan lavi ayisyen ap pase Sendomeng m pa konnen menm. Se pou sa m ap fè endiskasyon timoun sa yo. Pou ka yo lage kò yo nan renmen. Jennifer! M pale w. Ko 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 rele sè w pou mwen. Julie. Julie! Ou tande sa ke m ap di nou? Vire pou m pale avè w. Kanpe la ou menm. Ou menm ou mèt rete la. Ou wè mwen menm se malere m ye. Ou wè nan kanton an, se pou nou chache moun pou nou pran kat li pou nou pale avèk li. Pase mwen menm, ou wè ke m pito ap vann ti bout jounen pou m fè edikasyon l. Ou wè pitit gason m lan m rele boul dyaman, y ale Sendomeng m pa janm tande l. M pa konnen si l mouri, si l vivan. Se pou sa ke m ap fè endikasyon nou, m pò malere, nike grenn chay sa yo m achte a, fè chache jenn vakabon vin chita, vin kraze andidan kay la. Se pou sa m ap di nou manman nou mouri, nou nan men m. Se mwen k gason, se mwen k fanm andidan kay la. Fè chache ti vakabon la, vin kraze vye grenn chèz mwen yo. Nou tande? Dayè, nou se yon bèl timoun nou ye. An menm tan, Jennifer, ki plan ou pou papa ou? M ta renmen pou lè m gra, pou m te ka gen mwayen, pou m te ka achte bèl kay pou m, bèl machin. M ap mande Bondye pou m te ka fini lekòl, pou m te ka koupye. Ebyen pa gen pwoblèm non pitit mwen, kenbe fèm sèlman. Ti gason yo frajil deyò a, se veye yo, se paske se blofè yo ye deyò a. E ou menm, kisa ou panse pou papi ou? Panse m pou papa, se pou m fin lekòl, pou m travay, pou Bondye fè m devni sa m vle a, pou m rekonpanse tout mizè m pase avè nou. Oh pitit mwen li tap bon wi men e vakabon m te lage nan vant manmanw lan kay fè vakabonay sendomeng lan m ta renmen pou nou pa ta pran kote frè nou paske m pa janm tandel. Antoulèka pa gen pwoblèm pitit mwen e nou banm espwa toujou mwen santi map viv lavi pa fini pou mwen pa gen pwoblèm rantre anndan pa soti fè anpil pridan paske nou konnen papa nou malere yap chache lavi pou nou tande pitanm ok adje mezanmi gade yo. Yo, jan m te di w la men, sa vle di, m te gentan di w sa nan telefòn deja men, machin yo m ap oblije vann yo paske m gon ka la pou m al jere Etazini men. Yeah. E bro, si m pa gentan vann yo nan semèn sa yo, m ap kite papye yo nan men yo, sa k rete an. Men apre sa bro, vann yo pou mwen, apre sa w ap fè transfè pou mwen, m pa konnen. Si gen yon bagay pou achte pou jere tè a pou mwen, m ka kite dosye sa yo nan men w paske depi lontan e nou k ap pase mizè an nou. Ok, ok, yeah. M ka fè sa. Bro, ban m tou di w yon bagay menn. Poukisa w pral eseye vann tout sa w genyen menn pou. M pa konnen, petèt, m pa konn kisa w pral regle Etazini menn, men poukisa w pral eseye vann tout byen w menn pou w al lòt bò a? Sa k pase menn? Pa la blòdè menn? E frè mwen, e frè m, e frè m ye menn? Yo, bon, ou konnen nou travay di anpil depi lè n piti, depi lè n lekòl. Yeah. A vle di, jan m wè peyi ap dewoule nan men m la, sa m vle fè yo, rèv mwen yo, m p ap ka akonpli yo nan peyi a. Paske. Yo, bon, se pa yon kesyon al Etazini non, menn. Kèlkeswa kote w ye sou planèt sa, menn, depi w kapab kreye, ou gen sèvo, menn, w ap ka viv wi, dò. Ou pa bezwen vann tout sa w gen pou w pati, brother. Eke bro men, jan frè e sè nou ap kraze peyi a bro, rèv mwen yo m pap ka akonpli nan peyi a men. E nou travay di anpil nou ta dwe pi lwen pou sa n fè deja. Yo Dò, m konprann sa w di an wi men ou konn m ap ajoute yon ti mo tou piti brother, ban m di w yon bagay. Yo Dò, ou konn sa m genyen menn? Ti pwoblèm m genyen an se pandan nou menm Ayisyen n ap vann sa nou genyen epi blan yo menm y ap achte menn. Non, eke men ni blan yo yo an sekirite nan peyi a yo. Ah, e vre. Blan gen tèt ansanm. Ebyen, li gon moman k ap rive nou p ap ka jwenn anyen nan peyi Dayiti, nou menm Ayisyen nou p ap ka jwenn. Aktyèlman la, e sove lavi a ye. Sove lavi. M konprann. M konprann. Pa gen moun ki gen anyen nan peyi Ayiti. Tout sa w genyen pou bandi, apre sa pou jwe pou. Yeah, men mwen menm, mwen menm, mwen menm, si m te ou menm, w ap di m te di w sa. Si m te ou menm, m pa t ap vann sa m gen pou m pati. Bon. Ok men, peyi w se peyi w tande papa, lakay se lakay tande frè. Bonswa bèl ti boubout. Salut. Kouman w ye? M anfòm. M wè sa, ou trè anfòm. Ou pa twò mache pou kò w nan lari a konsa. Yo, yo pa pale anglè a timoun 2000 non dò. E vre? Yeah. E sa ye? Ti cheri, ou konnen pandan m wap pase la man, m santi tout kè m vibre. Ou nan stil mwen, m pa konnen ou gen mennaj, ou gen mèt pou kiyès li ye, di m non. Kòman sa si m gen mèt la, e kabrit m ye, e kabrit ki gen mèt? Cheri, ou konnen nou tout gen mèt. Mwen menm m pa gen mèt paske m pa kabrit. Ou selibatè ti cheri? Non, m pa selibatè. Sa k pase? Ou gen mèt? Si ou gen mèt, di m. Mande m si m gen mennaj, Epi si ou pa gen mèt. Mèt la vle di yon pakèt bagay. Si w gen mèt, si w gen mari, si w gen mennaj, èske w selibatè? Ya, m gen mennaj. Kèt mesye. Mesye pou pa voye kòb pou mwen la menn. Pou m ka achte game, m oblije blotise mwen a menn. M bezwen game menn, m bezwen tablèt, m bezwen telefòn, m bezwen bagay sa yo pou m distrè m. M bezwen machin menn. Fò pa m voye kòb la mwen, m bezwen distrè m la men sa m ap fè m ap oblije blose mwen a menn. Cheri, ou pa ka ban m nimewo menn? Non, m pap ka bay. Poukisa bebe? Alèz, n ap konte ankò. Yo, e konsa w koze a fanm brother. Ou pa nan pale anpil a fanm non menn. Timoun 2000, ou pa nan pale anpil avè yo. Li genlè tonbe wi nèg. Kòman tonbe an? Li renmen w. Oh! Atò, pou l ta yon dòg tankou m pou l pa ta renmen m. Koulè pye, koulè tèt wi. Alèz. Etazini nan wè fè kaka monchè. Oh! Gen talan mon. Yo, Dread, mwen m pa la non bòs. Ale. Bonswa besti. Kòman m anfòm cheri e ou menm? Mwen menm la m poze, m pa m pa janm wè w. M la wi cheri, epi lakay ou m ta pral la wi. E vre, epi sòti m ap sòti wi. M gen zen pou ou pitit. Ban m zen besti. Ou pap kite rete pou m pale avè w? Pitit, talè an m ap sòti, kounye a pandan m ap retounen, m te sot achte yon bagay. Pandan m ap retounen, m rankontre 2 ti mesye. Gen youn nan yo k tèlman brital, sa k rele m avan an, lòt lan ki te avè l la pa menm ba l tan pou l pale. Poutan, m byen enterese avèk sa k te rele m an premye a, men lòt lan pa t ba l tan pou l pale. M tèlman fache, li mande m nimewo m, m pa ba li. E vre besti? Tèt chaje. Epi w pa al avè m pou al montre m kote mesye sa yo ye? M ta byen anvi al avè w lè w prale kote yo pou m ta wè si m pa jwenn youn ladan yo m renmen tou. Se pa lakay yo non cheri, e pa lakay yo. E pase m ap pase nan lari an wi m wè yo kanpe yo t ap pale. Epi m ap pase, yo rele m. Wi cheri, nou prale nan menm kote ankò, nou prale nan menm pozisyon an pou si nou wè yo. N ap pase men m pa konn si n ap wè yo paske kanpe m te wè yo kanpe la, m pa konnen si se la yo rete. Yo ka rete tou pre nan zòn nan, paske si yo pa rete tou pre la, m pa rete kwè yo te ka kanpe la ap pale. Sa kapab. M pral avè w tande lè n prale. Wi, pa gen pwoblèm, nou prale besti. Dakò cheri. Dakò bebe. Toulimen, matant mwen voye m chache kòb la nan men w, ni m pa pral kite, ou dwe di twòp.